Vi m, pandansetan m fè yon album 17 mizik rap, m kwè se petèt, oh, 17 mizik. Pa te mennen lajan m genyen mwen fin boule l sa m depanse m pa ka konte l pou yon bèl fanm mwen adore e poutan l pa t janm renmen m vre li te moutre m li gen afeksyon se pou l ka fè m. Ok. E bon, se yon kesyon m pa konn reponn fasil non, men jodi a la, m sou cho Lewa, m ap reponn li. Thank you. E mwen leve Ansafolè, e mwen konn yon jenès ki pa t vrèman fasil pou mwen, kote ke papa m se, li te gen mwayen men li te konn egzije nou travay di anpil. Pase papa m se yon achtè epi revandè kay, e misye egzije m kòmsi pou nou travay. Misye ka achte yon tè l al konstwi tè a, epi apre 5 an kay sa pral revann. M kwè isi a la yo rele li, Ozetazini yo rele l ajan imobilye. Kidonk, e pandan jenès mwen, m pa t konn yon jenès, e m konn yon jenès papa m te konn ap bat mwen epi l moutre nou travay ki vin pèmèt ke jounen jodi a ke m pa vagabon, m pa fimen, m pa bwè kleren tou. Ou poko konnen. Ou poko konn si w pa vagabon. Bon, m swete m pa ta janm vagabon tou, bon, pase nan lavi gen de bagay ou pa di ou p ap janm fè, men dè pafwa se bagay yo rive sou ou, se pa ou ki ta swete yo. Ou konprann? Bon, m pa di m pa m ap vagabon non, men pou le moman, nou pwòp, nou clean. Men youn nan respè ke m gen nan tèt mwen, se ke moun poko janm tande non m nan vòl. Pase mwen nan pozisyon pou m vòlè, m pa vòlè. Sa, mwen genyen l lakay mwen. Jeneralman, papa m te leve m byen, li peye lekòl, fè etid segondè, antre nan inivèsite. A yon moman, lè m rive yon laj, se mwen ki peye inivèsite m pou kò m. Epi, lè m vin fè yon analiz de peyi Dayiti, kote ke m fè prèske katran inivèsitè, m pa tèmine, e byen ke nou dekwoche lòt diplòm, men sa m te vle tèmine a, m pa tèmine l, se te syans enfimyè. M vin remake tout moun ki fini avan m yo ap plenyen pou travay, m di se pa mwen ki pral gen chans pou travay. Epi, mwen te vin gon ensidan k pase, mwen vin di, deside pou m kite Ayiti. Men nan pami, nan tout tan sa yo, mwen fè yon bon ti tan ap mache nan radyo, ap frite nan radyo. Lè nou di radyo, paske frite. Paske youn nan premye radyo m kòmanse vizite. Wi, frite, se te radyo Limyè. M te konn ale chak samdi avèk yon madam yo rele Madam Robinson. Paran m te konn voye m ale al chante. Èske w konprann? Sa vle di depi la karyè a kòmanse. Karyè rapè a oubyen karyè David le Comédien? Bon, sa se karyè rapè a pase. Pase fò m konnen, karyè rapè a. Non, sa se te karyè rapè a kòmanse fè mizik. Men, youn nan siksè ke m fè nan vi m, pandansetan m fè yon albòm 17 mizik rap, m kwè se petèt, oh, 17 mizik rap. 17 mizik rap. Epi m wè li pa fè siksè, men mwen te gen yon albòm blag m te fè a laj de 16 an, kote ke Radyo Karayib, Megastar, anpil radyo te pase l. M vin di, si m eseye nan rap, rap la pa mache, e m eseye nan komedi a, komedi a pi fasil pou m rive, m di ban m fon poze m la. Paske Ayiti, lè w leve se tout sa w jwenn ou manyen pou w ka rive. Paske menm lè w Etazini la, rive a pa fasil, valè basketè k echwe. Èske w konprann? Rive a pa fasil tout kote. Epi m di bon, ban m lage kò m nan komedi a. Men, youn nan bagay ki make m nan vi mwen anpil, se ke m fè mennaj ta. Paske alepòk, lè m te jenn ti gason, 18, 22 zan, m te toujou pè papa m, paske papa m te konn bat mwen. Ou konn sistèm edikasyon Ayiti a. Nenpòt sa w fè, w pran baton. Bon, sa vin pèmèt ke mwen pa t gen mennaj bonè, sa vin pèmèt ke mwen gen yon edikasyon ki vrèman familyal, kote ke mwen respekte moun, mwen, si pou m di w bonjou, mwen di w bonjou. Si pou m pa di w bonjou tou, m pa di w, paske si w nan kont avè m, m p ap vin di w bonjou. Ki fè lè mwen vin viv nan peyi etranje, m vin santi mwen kite Ayiti vre pou pwoblèm politik, men m vin santi ke mwen pa nan byen m kote ke mwen vin nan yon peyi, moun pa di moun bonjou, moun ap moute sou moun, moun ap ranni sou moun. Se kòmsi, pandansetan y ap sivilize mond lan, m wè gen plis moun mal edike k ap viv nan peyi etranje. Pandansetan y ap di peyi etranje sivilize. Ou jwenn plis moun pa konprann moun, plis moun pa ka ede moun. Se sa k fè youn nan rezon m toujou pa renmen viv Florida, paske Florida se yon kote moun pa bay moun èd. Ayisyen pa gen tan pou yo bay moun èd. Sa vle di m santi pa gon sivilizasyon vre. Sivilizasyon se aprann pou m viv byen, ou menm mwen viv byen, men si nou youn pa ka di lòt bonjou, ki sivilizasyon ki gen la? Sivilizasyon, teknoloji ki gen, pa gen sivilizasyon, nou vin la, nou wè tren, nou wè kouran, men pa gen sivilizasyon. Sa se jenès mwen. Men pandan jenès mwen, kèk diplòm mwen dekwoche, se pa ri non, se an teyoloji. Mwen dekwoche yon diplòm, m di w pa ri. Men, lavi a se pa sa w renmen an. Mwen dekwoche yon diplòm an teyoloji, mwen dekwoche yon sètifika. Egzakteman, pou kontremèt konstriksyon. M dekwoche yon, sa vle di, nan konstriksyon, sa anlè yo la, sa se yon jwèt pou m fè yo. Mouton mi, bagay, mouton kay de baz a la fen. Men, dè pafwa, lavi a, se pa sa w renmen an ki pèmèt yon opòtinite pou w viv. Paske m fè 2 zan m ap travay nan yon peyi etranje, m pa janm gen papye, nan konstriksyon m ap travay a 250 dola, sa pa t pèmèt mwen viv byen. Kidonk lòt ti. Ki bò, nan ki peyi? 250 dola? 250 dola le mwa, Chili. Kidonk m pa t gen papye, m oblije travay pou pri sa. Ok, men m gen pou m te travèse nan pati Chili a, m espere ou gentan di, bon, at least anpil moun konn nèg ki bò w ye, Ansafolè, e ou kòmanse karyè mizikal ou, sòti yon albòm 17 mizik. 17 mizik ki pa mache. Lanmou sosyal tou. Gwo bagay sosyal. Ou konn sa mwen, e kouraj ou pou di 17 mizik ki pa mache. Ki pa mache. Non, yo pa mache. Men sa k fè w di li pa mache, ou pa konnen. Bon, tankou w sot tande yon grenn mizik la, ou wè l ka pase. Tankou m gon mizik m fè la, lè w tande l wè e bagay anraje. Depi m fèt mwen nan chomaj. Kò m te plen swif tankou fwomaj. Anpil prezidan pase ale yo pa ka retire m nan chomaj. Gouvènman pase ale, chomaj la kole pi rèd. Men, jan l fèt la l tèlman bèl, bèl bagay nèt. Gen moun ki di m lage pi byen ke Fantom. Hein? Pi byen ke Fantom. Nan grenn mizik sa, m lage pi byen ke Fantom. Fantom, wi. Wi, egzat. Nan grenn mizik sa, m byen di w. Paske, tande, non, non, non. Tande, ban m mete yon ti bagay. Dadou, padon. Padon, di yo sa. Ki Dadou? Dadou Paskè? Non, Dadou, Dadou Paskè, Dadou Paskè. Di yo sa, eskize m, e pa Dadou di yo sa, ann ale, Dadou Paskè. Tande, ban m di w yon ti bagay ki trè klè. Chak grenn rapè gon mizik yo fè ke yon lòt rapè pa ka fè. Pa egzanp, Fantom fè mizik Lèzòm Fòkè, pa gen rapè ki ka fè sa. Ok, ok. Ou pran sans mwen, ou tande Lèzòm Fòkè a? Pa gen rapè ki ka fè sa. Baky fè dènye mizik li a ki se lèt, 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 dènye lèt la. Pa gen rapè ki ka fè sa. Sa vle di mwen menm tou m gen mizik m fè rapè pa ka fè yo. Konprann? Pase gon mizik ou tèlman pèdi tan, ou fè yon mwa, 2 mwa ap ekri l, lè w vin sòti l se yon boulèt li ye. Gon lòt mizik Fantom fè gen rapè ki pa ka fè l, se Di mwen. Di mwen, di mwen, di mwen. Ou konprann? Sa vle di chak rapè. Men 17 mizik la, youn pa mache. Aprè tou, fò m di w sa, mwen gen 2 mizik. E, ki ta sipoze fè hit. Yon mizik konpa k pale de travay, epi yon mizik twoubadou, li menm li sou YouTube, e li se Fanm gon bagay nan janm ni k pi dous pase siwo myèl. Fanm gon bagay nan janm. Nan janm ni k pi dous pase siwo myèl. Non men sa k pi dous pase siwo myèl la, se kisa l ye? Bòt la. Ki bòt? On bòt? Bòt la, bòt la. On bòt? Ou pran premye bòt la, ou kole la dezyèm bòt la. Non. E jan w di la. Bòt la. E li k dous pase siwo myèl la. Pi dous pase siwo myèl. Kidonk, sa se de seri de mizik ki pou ta mache nan kominote a. Men lè m gade m wè mizik sa yo pa mache, m di bon, Ban m ret la, ban m poze nan komedi m. Efektivman, m vin etidye piblik ayisyèn nan. M al fè hit jis ann Afrik a mizik, men m pa ka fè hit nan kominote ayisyèn nan. So lè w di w fè hit ann Afrik, ou al ann Afrik deja? M pa al ann Afrik. M gen de seri de mizik m fè la, ki pale de gwosè bouda medam yo. Epi mizik sa, lè m lage yo sou paj mwen, Ayisyen wè yo, yo tchipe yo, Afriken tonbe sou yo, epi y ap pataje yo. Ou konprann sa m di w la? Epi m ap fè views. Afriken an pa benyen konn sa m ap di a, l wè s on bon mizik epi l pataje. M ap fè views. W ap fè tout bagay sa? Bon, mwen ka fè tout bagay sa. Non men èske yo ta sipoze di David le comédien oubyen le voyageur? Ah, bon, ou poze yon bèl kesyon. E m kapab di nou mèt kole le voyageur a tou ladann pase m tèlman konn peyi, m pa ka kontwole konbyen peyi m konnen. Ah ben se la m te vle rive avè w. De David Antoine jiska David le comédien ki gentan fè tout eksperyans Dayiti sa yo, pran diplòm, al lekòl, travay di, etc. E de Ayiti, kijan pakou te ye David? Kijan ou menm ou te chache kò w pou al la, al la, al la? Rakonte nou pakou w. Ok. Kòm, bon menm, kòm vwayajè. Egzakteman. M te gen 3 travay m fè Ayiti. Mwen te gen konstriksyon nan men m. Sa vle di m travay nan konstriksyon. Dezyèm biznis mwen te genyen, se te yon estidyo pou moun rekòd vwa. E m ta pral konvèti l an estidyo videyo Ayiti. Epi an 2010, 2011, m vin te gon dram ki pase nan fanmi m, yo kraze yon kay papa m te gen epi yo pa dedomaje papa m. Se la m vin santi m pran yon kout kouto nan kè, yo pa dedomaje l epi vin rive kay nou genyen an nou pa ka viv an fanmi, fanmi an vin oblije divize. Paske dè pafwa w konn Ayiti, lè se papa w ki gen mwayen, tout fanmi an vide desann vin lakay li. Kounye a la fanmi an, matant pral nan kay sa, sa pral nan sa, epi m vin di, waw m pa gen kouraj pou m viv Ayiti ankò. Pase m ap dispèse a fanmi m, nan yon kay m te viv depi tou piti, yo kraze l, men se pa eksprè. Se pa kòmsi y ap fè yon wout, yo jis fè l pa eksprè epi yo pa dedomaje, pase Ayisyen toujou rayi efò fè. Pa egzanp, ou wè w lalewa, lòt Ayisyen ki wè, ki pa ka fè efò a e k pa nan domèn pa w la, li rayi w amò. Ayisyen pa aprann valorize efò yon moun fè. Li jis vle touye w, men pandansetan li pap ka ranplase w. Pandansetan, nou menm Ayisyen, n se youn nan nasyon k pi pòv. Kòmsi pa gen mwayen ki pa prezante menm jan. E chak nasyon ap prezante sa yo gen, nou menm nou pa ka prezante l. Men ou menm k ap fè efò a, y ap tiye l. Menm jan a Blondine fè ti biznis li la, yo lage Faberglas devan l. Ou konn sa k Faberglas la? Daypè timoun. Nou rele l Faberglas. Yo plede fè l sa. Maji tout sa. A vle di, Blondine ap ba yon bèl imaj, ou menm la w ap ba yon bèl imaj nan figi kominote ayisyèn nan, men moun k ap vini yo pa konprann imaj la, yo jis vle manje w epi yo p ap ka pwojte imaj la. Enben lè m vin wè moun nan zòn yo te kontan, se sa k fè lè m kite Ayiti, m pa kwè m te gen 3 moun mwen konn pale avè yo, paske depi se moun m te santi ki apresye ke papa m gen pi bèl kay nan kay la, e zòn nan kay li kraze, m pa pale a okenn moun kite Ayiti. Se la, m pa kite Ayiti paske e domèn ou konn di w lè w pral pati a touye w. Ayisyen konsa vre paske mwen menm m t ap viv kibò sa, m t ap viv Chili m pral la Turquie. Avan m al la Turquie yo rese yo ban m on pwazon pou m pa al la Turquie. E wi? Wi yon Ayisyen l ban m on pwazon pou m pa al la Turquie, l konnen rich m pral rich. Ok. Kidonk, lè kounye a la m vin wè sa pase, m kite peyi a. So w ap pale, lè w kite la kounye a, lè w kite Ayiti, ou Ayiti, ou kite zòn nan avan oubyen ou kite peyi a? Non, m kite Ayi, m kite peyi a nèt, m di m pral vwayaje. Men m te gen, m te konn fè kòb 3 fason. Nan estidyo a, sa e kòb manje, kòb bwè. Dezyèmman, nan konstriksyon, sa s on lòt kòb. Twazyèmman, m te konn kondwi pou touris Ayiti, pou yon anbasadè yo rele Michel Tonisma. Alò, m pa kondwi pou li sèlman non, li toujou ban m lòt anbasadè m ap kondwi. Sa vle di, sa yo ye, gen jou, ou konn moun sa yo e kòb y ap gaspiye. Gen jou ka fè 2, 3, 400 dola. Ou konprann? Sa depan. Dèfwa, ou pa fè yon dola tou? Non, non, pa gen pa fè. Paske menm machin nan se lwe m lwe l. Machin mwen pou mwen, m ap lwe machin ankò. Machin mwen pou mwen, m lwe yo li, epi m chofè ankò m ap kondwi. Bon, w ap brase lontan. De kòb, m ap brase lontan. Ok, kounye a. Epi a kòb sa yo m pati. Premye kote m ale se Kiba, achte bagay al vann. Premye kote, lè w kite Ayiti, se w al Kiba. M al Kiba. Lè m rive Kiba, m kòmanse santi m ap viv, m ap vann bagay revann, men pa gen bèl lajan vrèman vre. Ou wè, ou ka fè ti kòb, men se pa kòb serye. Non, men talè, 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 talè. E kijan ou t al Kiba? A viza oubyen? Lè sa viza Kiba te 50 dola. Ou pran viza pou 50 dola, epi baton w al Kiba. Lè m al Kiba, premye vwayaj mwen, m wè p ap ga fè, m tounen Kiba ankò. Dezyèm vwayaj mwen, te gen yon fi, li di m l ap fè m jwenn yon viza touris pou Kiraso, 3 mwa, m ateri Kiraso. Lè m rive. So de Ayiti, Kiba, Kiba, Kiraso. Kiraso. Epi lè m rive Kiraso, m wè bagay yo p ap ka mache. E si se pou maryaj, antre nan relasyon yon moun pou papye, m santi sa p ap bon pou mwen. Epi, m jis kite Kiraso, m antre Suriname. La m pral fè yon bon 1 an stab ap viv. Se la m pral kòmanse aprann plante mayi, plante bannann, plante manyòk. La m pa t nèg andeyò, men m oblije tounen nèg andeyò. Pase zòn sa, s on sèl bagay ki bay kòb zòn sa, se plante. Sa vle di, ekonomi peyi sa se plante, kit se diri, kit se kounye a la m ap aprann viv. Se la m pral fè 1 an, epi se la m pral kòmanse pran afwontman. Tout dyaspora ap pran afwontman. Lè w rive nan yon peyi, ou pa ka gen mennaj, ou pa ka gen madanm. Sa se youn nan afwontman ke m pral kòmanse pran Suriname, rive jiska isit Etazini. Suriname, but men, lè w di Suriname, ou pa mansyone Chili. Non, apre Suriname kounye a la, m gen pou m al fè yon ti tan Giyàn fransè kote ke imigrasyon ap bay pwoblèm. Lè arete w y ap pimpe w tounen Ayiti, w ap pran prizon e vin jwenn Ayisyen k ap fè m pè toujou. Epi m pral fè yon mwa, m pral, m mèt di m fè yon mwa nan yon chan kann ap viv. W al koupe kann a 8 è, ou tounen kote w ap viv la nan yon kay tòl anndan chan kann nan, epi w ap tounen a 6 è pase fò w tann gwad yo, sekirite yo antre pou w pran lari a pou w tounen nan chan kann nan. Aprè yon mwa, m vin wè se yon mwa mizè, y ap fè m pè, yo di m depi yo pran m y ap voye m tounen Ayiti, men l pa konsa, si w gon ti kòb ou jere. Aprè lè m vin kite m vin konsa pase Ayisyen toujou fè w pè nan yon peyi pou w pa ret nan peyi a. Gade, yo bezwen w Etazini, yo pa gen pwoblèm pou fè kolòn avè yo Etazini. Men y ap ba w tout manti, pa moute machin a Lewa non. Lewa ka gon bagay wong nan machin li. Y ap toujou fè w pè, men yo pa konprann si y ap fè w pè a la, mwen menm m ap leve yon moman m nève m kite peyi a tou ba yo. Pase e peyi yo li ye, m ap ba yo l. Yo pa konprann lè w ap fè yon moun ki vini pè, ki sa k ka rive, ki repons oubyen ki sa m ka vin panse. Epi aprè m vin al viv Giyàn anglèz la, se t on katastwòf. Poukisa s on katastwòf? Men, peryòd tan nan chak peyi sa yo, se 1 an, 2 zan? Non, li pa 1 an. Giyàn fransè se 3 mwa. 3 mwa, ok. Giyàn anglèz li te ka yon 6 mwa konsa, paske li menm mwen te gen yon mennaj, epi li pa fasil pou kite Giyàn anglèz a lèd de, s on peyi yo pale anglè, men k pi pòv ke Ayiti. Ayiti poko ka gen kidnaping devan peyi sa. Sa w di m la? Non. Ayiti s on jwèt li ye. Ayiti poko ka gen kidnaping. E bèf ap twalèt nan lari, devan palè, devan legliz, ou k ap kouri yon machin ou lè yon bèf sot nan yon raje, paf, ou frape l. Dayè, peyi sa yo, bèf se Dye. Lè yo di w bèf, sa vle di lè y ap adore, yo met stati bèf la anndan legliz la, epi y ap adore bèf la. Ayiti bèf. Giyàn ki jan w di? Giyàn anglèz. Men nou menm, nou, yo gon ti non yo ba li, yo rele l Gayana. La, nou, n ap pale de Amerik di Sid, nou an Amerik di Sid la. Epi apre yon ti tan nan Giyàn anglèz, e fò m di w sa, youn nan bagay ki pi fè m mal, menm lè w tande yo pale anglè, se menm anglè a, men chak mo yo siyifye yon bagay. Tankou, si m ap di w, kote frè w la, nan Giyàn anglèz, m ap di w, where is your buddy? Kot frè w la? Frè, yo pa di frè brother, yo di buddy. Brother a se yon lòt bagay. Kidonk, youn nan bagay ki fè m mal, ki fè m di w se yon katastwòf, m fè 6 mwa nan peyi a, m pa janm pale anglè. Paske depi m ouvè bouch mwen, y ap detekte m se yon etranje, e lè a l ap pwoblèm pou mwen. So, ou fè tout tan sa, tankou bèbè, monchè. Bèbè. Bèbè, m ap pale an bèbè, m al achte an bèbè, bay kòb, remèt mwen an bèbè. Kounye a.